Rele Maestro Kerwin. M ap lage Sœur Paul demen si Dieu veut. M ap lage les sœurs Rival jeudi si Dieu veut. Ma sœur Lénique fè epizòd 50 lan pou premye out. Wè, li di m l ale, li di m rele l, m pa rele l, gade dat m ap rele l, li pa janm reponn. Queen Neyou. Èske nou sonje ti jenòm sa? Ki t ap poze m kesyon. Gade valè moun pa la sa, m pa jwenn moun ki pou poze m kesyon. Tout moun ki ta renmen jwe avè m sot tann casting nan, m di nou sa deja. Bon, on moun ki vle m rele l kounya, li mèt tèks. On moun ki vle m rele l kounya, li mèt tèks, m ap rele l. M p ap rele moun konsa ankò paske chak lè m ap rele yo, m pa jwenn yo. Makiyaj mwen rèd anpil. Bonsoir. Bonsoir, kòman Ça va ma chérie, et pour toi? Kòman ou ye menm, ou anfòm? M anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm wi. M tèlman renmen wè w Milo, chak kou m ekri w pa janm reponn. Sou kisa w ekri m babe? Sou WhatsApp ou a. Haa pitanm gen moun ki jwenn chans m tèks avè yo chak swa. Pitit yo menm yo gen kouraj pou yo tèks mwen chak jou. Mesaj yo anlè. Men gen moun tou pitit m gen nenpòt 3, 4 mil mesaj sèm. M pa ka reponn tout vre, m pa garanti w. Wè, ou gen dwa ou ka fè nenpòt 6 mwa ap ekri m pa janm wè mesaj. Pa fòt mwen. Wi, mwen konn sa wi, mwen di Èske w wè m li mesaj ou a? Èske w wè m li l? Ou pa li l non. Non, m pa wè l. E pa kòmsi m ap chache, m pa wè l non. M gen twòp mesaj, m gen dwa reponn de twa epi m fini. Pa fòt mwen. Wi. Mwen, e mwen t ap di w tou, mwen se yon jèn aktris ki fenk vini tou, m di sa m te vle pou al swiv mwen sou chanèl yon sèl fanmi, yon sèl ras la. M ap viv Brezil. Ou rele yon chanèl konsa? E pa mwen non, e staff la ki rele l konsa. Ou konnen yo banm m jwe nan li tou. Ah bon? Wi. Yon sèl fanmi, yon sèl ras? En sèl fanmi, en sèl ras, konsa yo ekri l. An fransè? Non, an kreyòl. An kreyòl l ap yon sèl fanmi cheri, l pa ka yn sèl ankò an kreyòl. An kreyòl yon sèl fanmi, yon sèl ras. Yo mete en devan l. En oswa un? En. Oh. Chif 1. Chif? Ah. 1. Wi. Yo mete devan. Biza. Mwen kontan dèske m te pale avè w aswè a. M tèlman kontan sa. Dakò cheri, mwen menm tou m kontan dèske m te pale avè w. Se nou 3 m plis renmen, Christoo avèk Fednaelle ou menm. Waw merci beaucoup. Wi men chak kou m text nou nou pa janm reponn. Ou di sa anba live la lòt yo ap fè jalouzi wi. Non mwen toujou di sa men m konn nan diskisyon pou sa tou wi lòt moun ka fè diskisyon pou sa mi lè map gad feyton nou tou. Ok bon m di w cheri. Wi. Pale avèk pwodiksyon yo pou yo repanse sou non an. Anben ok dakò map di yo sa. Dakò cheri. Wi ok. Love you mwah. Mèsi dakò. Dakò beb. Wi ok. Jesus Jesus Jesus. So wè aswè map rele tout moun ki vle m rele. Hi Milo. Cheri doudou sa kap fèt? Mwen la kòman w ye? M anfòm wi. M gen kesyon wi menm. Ou moute la ak tout kesyon? Wi m vin la ak tout kesyon. Écoute ma chérie. Talè, ban m gade konbyen pousantaj m ye. 19%. Je suis là, oui. Ok. J'attends les questions. Mwen, ban mwen 5 aktris avèk 5 aktè ou renmen nan sinema, then Milova pa ladan. E pa nan team chanpyon sèlman non, nan tout team li mèt se Wilmix, tout lòt team. Jelty, nan kisa w lage m la chère Chris? 5 ou pi renmen lè ap jwe, jan yo jwe, jan yo pale, so banm 5. 5 aktris mwen plis renmen lè yap pale, jan yo jwe, ni li kòmsi li pou tout gwoup an jeneral. Tout gwoup an jeneral, pa sèlman team chanpyon an. Premye a se Fednaelle, Anabelle, 2. Yo, ou pa janm vin YouTube al fè videyo de mesye menm. Ok. Fednaelle, Anabelle, Faby nan Wilmix Prod, Faby, Gina. Ou gentan bay 4. Kesyon lou, Milou. Non, m son moun ki dirèk, m pa renmen bay manti. M konn sa. Kèk kesyon ankò. Èske w vle m site kèk pou ou, Milou? Christy. Christy? Yes. Ok, kounya w ale pou gason yo. Se Christy, Fedna an premye, Christy an dezyèm, Anabelle an twazyèm, Faby ansanm avèk Gina. Ok, kounya banm aktè yo. Aktè, MK an premye, Konpa an dezyèm, Farina an twazyèm, Dave an katriyèm. Oh, san bliye, pa bliye sa w pral di Dave, Dave, m tèlman renmen Dave, se yon bagay grav. Mwen, depi Dave ap pale, m pa ka pa ri. So, menm manman m renmen Dave, li di li twò, Dave twò bagay. Oh Dave, ou mèt gen moun mouri depi w ap gad Dave ou pa ka pa ri. Oh. E Rete youn, mwen di se MK, Konpa, Farinay, Dave. Dave, ou rete youn. Tag pou mwen si m konnen, si m konnen yo. Ba ou, gen Trankil, Adamo, e genyen Kiyès ankò? Bon, gen lòt, gen konpè Bòzò, genyen pou lòt staff nan Wilmix, genyen Johnny, genyen kiyès ankò? Non, m pa renmen lè Johnny ap jwe. Kòman ankò nèg sa rele ankò? Li jwe nan Wilmix wi, li gwo, frè Johnny te tou wi. Lion! Oh! Ton ti Lion. Wi. Non Lion jwe byen. M renmen lan l'amour de Sacha anpil. Bon. Ok. M te poze w kesyon dènyèman ou pa t reponn mwen. Men aswè a m vle w reponn mwen. Mwen vle w di m ki kote w jwenn non Milova. Ki kote m jwenn non Milova? Bon, se yon se yon long istwa. Bon, ok, ban m di w. Kijan m fè rele Milova? Oh, m sonje lè m sonje m te ret m te ret Kriswa, epi m te lekòl, m te lekòl Lali. Men m te gon m te gon mennaj ki te ret anfas lakay anfas lakay mwen. So m te konn toujou ap kriye kot. Facebook. Tankou lè m gen dwa kreye yon kont Facebook la, epi m bliye, m bliye modpas la oswa m bliye email mwen. Epi, epi, tankou si m gen telefòn sa la, m gen yon kont Facebook sou li, depi telefòn nan pèdi, m pèdi tout bagay nèt, se yon lòt kont email pou m kreye. Ok? Epi, se toujou konsa. M gen plizyè kont Facebook, yo pa, jiskaprezan, w ap wè m gen Lukianova, m gen, m gen Milo, e m gen Octavius, m gen, m gen Rose Darline, m gen Dayou, m gen yon pakèt kont ki, ki, ki jis rete la konsa. Epi m vin gen yon kont ki fèmen epi m t al kay ti mennaj mwen an, nou fin bagay epi m di l konsa ke m pèdi kont Facebook mwen bagay, m bezwen kreye yon kont Facebook. Kounye a li di bon, m pral kreye yon kont Facebook pou ou. Etandone ke m te gentan gen twòp non, m te gen Dayou, m te gen Rose Darline, m te gen sesi, m te gen sela. M te m te rele tèt mwen Loukianova. Rose Darline. Wi. Kounye a li di konsa, ok, li di m ap rele w Milova. Epi l rele m Milova epi tou li ban m email la jiskaprezan. M te vin chanje non an sou Facebook men m tou rete avèk Milova. Yon lè m ap jwe, s on moun m te renmen anpil, so nou te separe konsa konsa, epi m te still toujou renmen l, epi m tou kenbe non an pou m te jwe premye feyton m epi m tou rete avè l. Son non an bèl anpil tou, on bèl non Milova. Ou pap jwenn m renmen non moun ki kòmsi pa gen anpil moun ki gen e sak fè non m pa renmen l paske twòp moun gen non m. So m renmen non moun ou pa jwenn li, li pa popilè, ou pa ou pa jwenn li tout kote, m renmen non moun konsa. Ok moun kap di moun kap di konsa m gen gwo dan m pot dan pou tout fanmi m si dan m te piti nou tap jije li gwo nap jije sa pa entèrese moun ki di konsa ke m pa chwazi strong nan m pa renmen jan strong jwe ou pa ka kont mwen oh m pa ret avè nou non m fè m fè sak fè m plezi m toujou di nou sa mwen fè sak fè m plezi m pa fè pyès moun plezi sou youtube la ok. Se konsa ayisyen ye so nap viv nan yon ane kote tout moun di sa yo panse but ou pa dwe fistre pou sa moun di dayè. Bali cheri doudou Christelle de mon cœur. Ayisyen toujou vle.